What's up YouTube, nou tounen ankò pou yon lòt videyo. Jodi a, nou pral montre w fason ke Christophe Colomb te itilize konesans li genyen pou te kapab twonpe endijèn ki t ap viv sou zile Jamayik. 15 jen 1503, Christophe Colomb debake Jamayik. Lè misye rive Jamayik, moun yo te vrèman kontan wè misye e yo te pran swen misye, yo bay misye manje, yo bay tout sa ki t ap bezwen pou te fonksyone sou il la. Men apre yon kantite tan, endijèn yo vin reyalize ke Christophe Colomb se yon mafya e ke yo pa anvi dil ak misye ankò. Paske yo wè ke Christophe Colomb ap fè yo travay pou bay lò, epi Christophe Colomb li menm pa ka ba yo yon bagay ki gen valè tou an retou. Yo vin deside ke yo p ap sipòte misye ankò, yo p ap ba misye manje, yo p ap bay lò, yo p ap bay sa ke li bezwen yo ankò. E yo mande pou Christophe Colomb ta pati kite zile a. Christophe Colomb konsilte almanak ke li te genyen. Christophe Colomb reyalize ke pral gen sa yo rele yon eklips linè ki pral vizib pou abitan yo nan zile Jamayik nan kèk jou. Eklips linè la se kote ke w pral gen solèy la avèk tè a avèk lalin nan ki alinye. Sa k rive se ke limyè solèy la p ap rive dirèk sou lalin nan, tè a ap nan mitan epi li yon ti jan bare limyè solèy la pou kapab rive sou lalin nan. Se sa k fè w pral wè limyè lalin nan pral chanje, paske li p ap jwenn limyè solèy la dirèkteman jan ke l konn jwenn li an. Alò se pou tou pwofite konprann vrèman lè yo di w ke lalin nan se reflete li reflete limyè solèy la. Donk se paske lalin nan konn jwenn limyè dirèk solèy la ki fè li konn klere konsa. E lefèt ke li p ap jwenn li menm jan akoz ke latè pral nan mitan, latè pral bare limyè a pou kapab rive jwenn li. Donk se sa k fè w pral wè ke limyè lalin nan pral chanje, li p ap klere menm jan. Ou ka menm wè li bay yon koulè wouj. M ta swete w fè plis rechèch sou eklips linè pou w kapab konnen plis sou sijè sa toujou. Sa Christophe Colomb fè? Christophe Colomb mande yon reyinyon. Christophe Colomb rele chèf zile a epi li fè rasanble tout moun yo pou yo kapab fè yon reyinyon. Nan reyinyon an, Christophe Colomb fè konnen ke dye pa li a pa renmen fason ke endijèn yo ap trete li ansanm avèk moun yo, e ke dye li a pral manifeste kòlè li, li pral fè lalin nan chanje koulè. Lalin nan p ap klere jan ke li abitye klere a. Lè moun yo tande sa, gen kèk nan yo ki te kòmanse pè, men gen kèk nan yo tou ki pa t twò kwè nan sa Christophe Colomb t ap di yo. Jan Christophe Colomb te anonse sa, nan kèk jou vre, lalin nan vin chanje koulè. Lè moun yo wè sa, moun yo te vin vrèman pè e yo te vin mete ajnou devan pye Christophe Colomb pou yo te kapab mande Christophe Colomb pou pale avèk dye pa l la pou dye a kapab padone yo. Yo te vin wè Christophe Colomb tankou se pitit yon dye. Christophe Colomb di yo konsa, pa gen pwoblèm, m pral pale avèk dye pa m nan pou nou. Christophe Colomb antre nan bato li vrèman epi Christophe Colomb al priye. Christophe Colomb ki gentan konnen apre yon kantite tan eklips la pral pase e ke lalin nan pral rebay koulè nòmal li ankò, li di moun yo, m sot priye dye pa m nan e ke dye pa m nan li aksèpte pou l kapab padone nou, men se si ke nou reban m bon trètman tankou jan m te premye vini yo. E ke moun yo dakò, apre kèk tan vrèman, kèlke zè, lalin nan vin rebay limyè nòmal li. Lè moun yo wè sa, moun yo te vrèman kontan. Depi lè sa, tout sa Christophe Colomb di yo se wi e amèn. Yo rebay Christophe Colomb manje, yo chèche lò pou li, yo fè tout sa ke Christophe Colomb mande. Rezon ki fè m vin avèk istwa sa pou nou jodi a la, se paske 8 novanm 2022 k ap vini la, nou pral gen yon eklips linè k ap vizib ann Ayiti. Eklips la ap kòmanse anviwon 3 zè di maten, l ap fini nan zòn 5 è 53 nan maten. Pi bon moman pou ta wè eklips la se apati de 5 è di maten. Eklips la ap vizib nan zòn wès nòdwès. Eklips la ap vizib nan moman ke lalin nan pral kouche. Menm jan ke nou konn itilize tèm solèy la leve, solèy la kouche. Donk se konsa tou lalin nan li fè yon pakou parèy. Nan zòn 5 è di maten, ou ka voye je w nan zòn kote ke solèy la konn kouche, ou ta sipoze wè lalin nan la. W ap wè ke lalin nan chanje koulè, li pa bay limyè menm jan ke limyè a konn ye. Donk, lè w wè sa, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen kite moun vin vire lòlòj ou pou di w ke se Bondye ki sesi, se Bondye ki sela. Donk, fò w deja konnen ke se yon fenomèn natirèl. Lòt rezon ki fè m pote istwa sa pou ou jodi a, se pou m kapab montre w ke konesans se pouvwa. Donk, lè w gen yon seri konesans, ou kapab itilize konesans sa pou w kapab manipile moun. E ke ou menm tou, ki pa gen yon seri konesans, pa kite moun itilize konesans ke ou genyen pou yo kapab manipile w. M vle pou w kapab reveye kiryozite ke w gen lakay ou pou w kapab toujou chèche konesans. Ou menm ki gen timoun, pi bon bagay ke w ka fè pou pitit ou, se bay li otan de konesans ke w kapab. Nou vle ke w kapab reyanime kiryozite ke w gen lakay ou. Se pa tout sa yon moun di w epi pou w gentan kwè. Chèche konnen anvan ke w kwè lè yon moun di w yon bagay. Pa bliye pou w kapab like videyo a, kòmante, pataje videyo a, epi abone ak chanèl la pou w kapab toujou wè videyo ke nou poste. Pa janm bliye sa, kesyone tout bagay. Peace!